Grann mari. Pou madanm ou w ap pot flè sa la, ton? Sa vle pou sexy w ap pote flè sa? Ou konnen deja, monchè. Bon, de referans m ap pase lakay li kanmenm pou m esplike l rèv la, paske tèt mwen wè klè dekwa pou lè l gen yon bagay pou l ka di m te avèti l de sa. De referans m ap pase, de preferans m ap pase kote l kanmenm. Paw nòmal. Epi lè fini, misye ap stop yo, epi l ap koupe l. W ap koupe l sa pou m ka travay li pi bèl. W ap koupe l epi w ap vin pran misye k ap demare k ap vini. Está bien. Oíste? Sí. Vámonos para allá la primera. Vamos. Ah, kyèt men. Kounya m ap sonje, kounya m ap sonje. Ah, kyèt, èske m ap jwenn misye la nan lè sa, mesye? Kyèt. Ey, demwazèl Malo! Ou wè met tèt ou atè tankou zonbi. Sa k pase? Sa k pase? Lè w son moun m rekonèt, sa k pase? M twò lèd? M pa nan stil ou? Ou pa t ka lèd pou mwen non. M panse se moun ou rekonèt. Sa gen la? Mesye, m ap fout rele ti manzè, ti manzè ap fè stil. Malo! Ou wè kaka?